Arete Jovenel! Ayisyen, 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 arete Jovenel! Ça, l'épée symbolise la force, la victoire. C'est parce que, en dépit du fait qu'il y a un problème historique entre les Haïtiens, mais les Américains jouent la première fonction dans la crise. Nou mande kominote entènasyonal ki gen nan tèt anbasad amerikèn kanpe lwen, kite Ayisyen rezoud pwoblèm yo nan antant, nan dyalòg, nan kominyon ant youn ak lòt. Militan, militan, sitwayen pou la koz de la demokrasi. Ke n ap la tout tan ke genyen pou defann la demokrasi. Ò nou wè sa Jovenel ap fè. Jovenel se yon nèg pèp la ap di l dèyè do nou la. Manda l fini depi 7 fevriye 2021. L ap arete moun, l ap koupe rache, l ap paske li gen soutyen blan e li menm panse ke l ka fè referandòm, li ka fè eleksyon. Pèp la ap ba l repons li la, referandòm pa nou an men li, nou di l nou pa nan rejim tèt kale, nou pa nan pouvwa sa a ki avili nasyon an, ki pase diyite n anba pye, ki fè ke pyès peyi pa respekte n. Donk se sa k mete nou sou beton an jodi a. Dakò, mèsi. Ke nou genyen jodi a ki rete sèl ti aki ke nou genyen. Apa de sa, peyi a kraze. Peyi a fini. Peyi a tounen yon pak kochon. Paske genyen yon ansanm de moun ki rive nan pouvwa nan peyi an depi 1986, tout veleyite yo, tout pwojè yo, se remete baboukèt nan bouch pèp ayisyen. Se retire ti kras aki sa ke nou genyen nan peyi a. Donk, chak moun nan peyi an ki santi yo touche pa kidnaping, pa vyòl madanm, pitit nou, timoun 5 an, Doktè Dorval, Evelyne Sincère, Grégory Saint-Hilaire, yo dwe leve kanpe, sinon nou pa moun nan peyi an. Lè nou wè pèsekisyon politik kont le syndicat de la PNH, an nou genyen dè kamarad nan lapolis la ki pran kouraj yo a de men, malgre des offres extraordinaires, des propositions indécentes ki vini de yon pouvwa kòwonpi, pouri, kriminèl, des voyous, des délinquants, yo pa sede a tantasyon sa yo. Peyi a dwe mobilize. An menm tan, n ap defann souverènte n, n ap defann konstitisyon an, n ap defann drapo a. Se pou nou pa bliye de malere, de kamarad k ap vejete, k ap kwoupi nan vye komisarya. Yo pa gen manje pou yo manje, yo pa menm gen twalèt. Fò nou pa bliye yo, paske yo bay yon elan ekstraòdinè nan lit lan, paske yo rive montre ke Jovenel se yon veritab apranti diktatè, yon vwayou, yon delenkan, avèk mesye l mete dirije lapolis la. Gang ki pi gwo nan Ayiti se gang Boulos, Aped, tout gran nèg sa yo ki travay avèk blan, avèk enperyalis yo. Sa se yon manifestasyon pou moun ka wè ki lènmi se pa pèp blan, lènmi se gouvènman blan. di, nou di tout pèp ayisyen an, malgre Loni, l'OEA, Core Group meriken ap soutni pouvwa kriminèl sila, men lè fòs pwogresis a lechèl mondyal konprann ke li pa akseptab pou yo kontinye ap soutni yon rejim kriminèl e yo oblije pote soutyen yo bay pèp ayisyen an. Nou di on sèl goumen, se goumen pou nou mare Jovenel ak tout akolit li yo e mete baz pou nou rive a yon tranzisyon ripti pou nou konstwi lòt Ayiti pou nou konnen. N ap mande, kote solidarite polis nasyonal la? Kote solidarite polis nasyonal la? Aberson Gwo Nèg, se te pòt pawòl SPNH 17 li te ye, li redwi, li mande 15 mil goud pou byennèt polisye yo, yo fin touche 15 mil goud la, epi yo parèt, y ale, yo kidnape Aberson Gwo Nèg byen aprè midi, polis SPNH la pa di anyen. Yon sèl bagay n ap di yo, Aberson Gwo Nèg pa vòlè, li pa kidnapè, li pa anyen, yon senp sitwayen li ye. Olye ke pou l ta rete lapolis la, pou l sèvi nou e pwoteje nou, yo revoke l. L al chache ti djòb li l ap fè. L al chache ti biznis li l ap fè. Li ale, yo voye, yo kidnape l yè aprè midi. Yon sèl bagay n ap di polis nasyonal la, si yo konn yon kichòy, kite yo regwoupe ansanm, y al chache Aberson Gwo Nèg nan penitansye nasyonal. Pi gwo èd Etazini ba yo te sou Ayiti. Kisa sa vle di? Bon nou menm nou vin la pou n mande ameriken, peyi sa a Desalin te gentan ba nou l deja. N ap mande Lèzetazini, nou pa timoun krent avè l, li pa ka met yon vòlè nan palè nasyonal, l ap di li pral nan eleksyon a vòlè. Nou pa t rekonèt ameriken te vòlè konsa. Se Ayiti k ap dezapwouve ameriken, ameriken se chèf vòlè, se chèf kidnapin nan, se ameriken k ap fè kidnapin nan. Se poutèt sa n ap di yo, ewo mare sere yo, ewo mare sere yo. sikoloji timoun yo. Paske si granmoun yo te konn ap pede fè yon pakèt bann dezòd nan lakou a, jounen jodi a nou pa t ap la. Se paske yo te respekte prensip lakou e yo te viv nan koup. Aktyèlman, Lèzetazini, pou l di yon mo, se mete l ap ogmante. Mwen menm m akize l klèman. Si pa gen sitirans, pa gen vòlè. Mete m an koulè mov. Sa se tete m. Toulè de tete sa yo se pou pitit mwen yo demen. M ap defann yo. Yo poko ka konprann, men pi devan y ap konprann. Se pou tèt sa m vini. Konprann, pou m fè yo konprann demen si Dye ve, fò yo toujou mete yo sou gad. Pou yo pwoteje tèt yo. E yo granmoun nan lemonn antye. Revolisyon an fè anpil enpak. Yo pa vle di nou sa k pase. E revolisyon an al pale jisk an Afrik. Se pa yon jwèt li ye. Fò Jovenel respekte pasaj Ayiti 1804 la. Se pa konsa pou l rete, pou l konprann, pou l vin fè nou pase mizè, pou l vin betize avèk nou. Fò l, èske l gen pitit? Wi. Li gen konbyen pitit? Men nou menm nou pa pitit li. Li di se pèp ki te ba li, men pèp la pa t ba li pou te vin fè sa l ap fè la. Kòman w konprann konstitisyon sa a? Y ap di Jovenel Moïse pou l respekte, li menm li pa chwazi respekte l pase pa sou li a. Fò li respekte, paske tout règ yo byen etabli. Tout règ yo byen etabli, li pa ka annik rete konsa pou l foure pye li, pou l vin dekrete nou tout nan avni an. Ou konprann? Se pou sa m la. Men konstitisyon an di kòman pou antre, pou sòti ladan l. Kòman pou respekte dwa tout moun wi. Si pa t gen konstitisyon sa a, kòman l t ap fè la a? Kòman l t ap fè la a? Fò l respekte sa k ba l pasaj lan. Fò l reflechi kote l ye la a. Ou konprann? Li pa ka annik rete konsa pou pa pa toudenkou pou l ap fè nenpòt ki bagay. M rele Johanne Florent, m se yon atis, m se yon jounalis. Dakò. M se yon jounalis tout dite an Repiblik Dominikèn e Ayiti. Dakò, laprès sa yo. Bon, nou menm nan Fòs N 157, nou repile lari a ankò, yon fason pou n di aba avèk diktati. Yon manda ki fini, Jovenel Moïse, depi 7 janvye, fevriye 2021, ebyen men l kenbe bal, men l kenbe drapo a toujou, li di konsa ke li p ap bay pouvwa sa. Ebyen nou menm pèp, n ap reyòganize nou pou n al pran Jovenel anndan palè nasyonal kote l ye a. Paske pèp pa konn bay legen, fòk nou jwenn Jovenel. Mèsi. Voilà, se OPL, Dèlma egzije respè atik 134. Responsabilite l, paske nou granmoun tèt nou, nèg pa ka vin jodi a pou nou pa pale avèk peyi nou vle. Nou menm nou pa anyen. Jodi a nou pran drapo sa. Nou di konsa n ap pran direksyon vè lagoch, paske nou vle tout tan nou ap ladwat, n ap soufri, n ap nan mizè. Larisi n ap chache, n ap chache èd nan men lagoch, Lachin vin jwenn nou, ban nou sekou, Larisi vin ban nou sekou, paske ameriken an, ameriken bare nou, yo detwi nou, y ap fè tout bagay, jodi a, jodi a nou pa tchoul ankò, nou pa restavèk ankò, nou mouri deja. Se Modès, ki se mouvman desalinyen, ki se manm pati politik Pitit Desalin. Demen ap fè 34 an pou n ka moutre ke lapolis pa anfas popilasyon an. Pou n ka moutre 509 tou pa anfas popilasyon an. Madam Laline, polisye 509 yo, nèg sa yo se sendika yo fè pou yo ka di pwopriyete de polisye sa yo pa ba okenn lòd pou yo mete yo anfas popilasyon an. Popilasyon sispann di nèg sa yo se kriminèl, paske yo pa kriminèl. Pou nou kapab di polisye sa yo pou yo sispann al fè. Al pwoteje vip, al pwoteje makèt, al pwoteje ti bouzen pou dirijan. Nèg sa yo, se de polisye onèt, y ap travay ke yo mal itilize. N ap di, prezidan peyi a rele Mesias Joseph Jean Louis, se li menm ki la pou asire tranzisyon an, paske manda Jovenel fini. Madam Lalin, ou pi kriminèl ke Fantom, ke 509, ke G9 alye, ke Fantom 509 ke w ap trete de kriminèl jodi a. Paske polisye sa yo, Yo te arete sèl mèsenè nan peyi a ke nou wè madam Lalin krache sou souverènte peyi nou, li krache sou lajistis, li vin pran sèl mèsenè yo, li voye yo tounen. Èske sa e pa ak kriminèl? Ou pi kriminèl madanm, ou pi vòlè, ou pi kowonpi, paske pa gen kowonpi san koriptè. Viv Ayiti, viv demokrasi, n ap fè pwosè CIRH la, n ap fè pwosè Petro Caribe. Nou konnen CIRH se Bill Clinton ki vòlè lajan sa, menm jan se li k kraze diri Latibonit. Èske moun sa yo pa kriminèl? Y ap touye nou depi aprè 1804. Y ap touye nou depi aprè okipasyon amerikèn. Yo touye nou 2004. Y ap touye nou ankò jodi ak Jovenel Moïse. E n ap di, tranblemann de tè la, se Obama ki te frape peyi a. Li pa t janm reyèl. Nou pa gen anyen. Nou konn li, nou li. Aba, aba Jovenel, aba diktati. Viv la revolisyon, viv Ayiti. Ayiti. Bòn fèt Jamè Jovenel Moïse.